Hi guys, kòman nou ye? Se Gardy Loric lan kay la la. Nou kòm nou wèl deja, se avèk manman m ki la. Jodi a se yon jou espesyal ke li ye. Nou pral fè yon bagay espesyal ki se yon soup joumou. Nou konnen jodi a se premye janvye ke li ye. Tout moun anvi bwè joumou, tout moun ta renmen wè konn kòman yo fè joumou. Gen moun ki konn bwè joumou men ki pa konn kòman pou fè soup joumou. Pa vre manman? Ebyen n ap di welcome sou plato avèk manman mwen ki se Madam Baptiste Laury. Madam Baptiste, di moun yo kiyès ou ye epi sa n ap fè jodi a. Se Madam Baptiste, m di nou bòn ane 2021. Nou di Bondye mèsi paske li fè nou wè jou a jodi a. Se yon gran jou. Epi nou kontan tou, nou pral bwè yon soup ansanm. Epi nou pral moutre nou kòman joumou an ap fann. Lè w ap fè soup joumou an. Ok, nou pral montre moun yo. Ap montre moun yo. Ou fann joumou an. Men, antretan, ou gen vyann yo deja ki deja pare deja. Nou pral montre vyann nan. Ay konsa ou fann joumou an, malgre ou wè l fann yon bò pi gwo, ou konnen li yon ti jan. Li yon ti jan di. Yon ti jan di, epi. Ay. Ou ka wè la. Men kòman anndan joumou an ye. Anndan vrèman bèl, vrèman bèl. Nou wè la, ann swiv la. Vrèman bèl. Epi sa se bonm nou pral bouyi joumou an. E bonm nan deja la. Epi sa se chodyè a tou, chodyè a gen vyann ou. Sa se vyann nan, nou pral. Fò ti montre moun yo vyann nan non manman. Montre vyann nan. Nou pral mete vyann nan bouyi. Sa se vyann nan k la. Apa, epi pou vyann nan pa twò kraze, nou p ap mete l bouyi ansanm avèk joumou an. Epi nou pral. Nou pral òganize n la. Kouvri li. Nou pral mete joumou an nan bonm sa, nou pral kale l epi pou nou mete l. Enben, nou pral wè kòman pwosesis kale a ye, talè nou pral wè kijan sa ye avèk chèf Madam Baptiste Laury. Nou ka wè l la, men manman ap kale joumou l la, byen nòmal. Joumou yo gentan kale deja, pou konnen fòk ou lave joumou an. Men sa yo gentan, yo lan senk lan la. Montre nou l la, nou wè l. W ap kale joumou an anvan ou mete l bouyi. Anvan l bouyi. Kale l. Men, gon posiblite tou, si w vle, ou gen dwa pa kale l tou, pa vrèman, paske nan lè l fin kwit, ou ka retire po a. Non, ou blende l konsa. Ok. Ou ka blende l avèk tout po a. Wi. Joumou an pa gen anyen, e sèl grenn joumou an ki pa bon ladan l. Joumou an pa gen anyen ki pa bon ladan l. Sèl grenn nan ak kòlèt li. Kòlèt joumou an. Se sa. Jan n ka wè l la. Pa gen anyen ki pa bon ladan l. Tout bagay bon. Tout bagay bon. Sèlman nou chwazi nou kale l, men ou ka mete l bouyi ak tout po a, ou blende l. Ou blende l. Ou blende l, men ou p ap wè po a ditou. E nou pa gen anyen ki pa bon ladan l. Tout bagay bon ladan l. Tout bagay bon ladan l. Vwala. Ou pa bezwen koupe joumou. Ou pa bezwen koupe. Depi l bouyi la, aprè l ap kraze. Ok. Pa bezwen koupe. Alò la, nou sèlman pral mete l bouyi, tout bagay byen nòmal. Epi, se lòt joumou, nou oblije ajoute lòt joumou ladan l. Fò ti anpil pou ka. Yo pa gen vrèman. Ou mèt wè yo bèl, yo mou. Ou kapab wè joumou an byen bèl, sèt, men pa kont, yo mou. Se pa menm joumou avèk joumou Ayiti a ki vrèman bon. Ou ka gen plis konfyans ou ladan l, men kanmenm, kòm se joumou an, wè sa, sa vrèman bèl manman, pa vre? Sa vrèman bèl. Ta swete ba nou koulè ke n bezwen an. La kounye a nou, sa nou pral fè la manman, nou pral ajoute joumou an. Wi, men kòman nou mete joumou an nan bonm nan. Epi, lè l fin bouyi, nou pral blende l. Wi, n ap blende li. N ap blende li, epi nou koule l. Apre sa, n ajoute tout lòt. Nou ajoute tout lòt sa pou nou mete yo. Pou nou mete yo. Nou mete yo ladan l. Epi, li bouyi, li fè, epi nou fini. Epi baton. Epi, sa la nou gen la, nou gen vyann nou la deja k ap bouyi la, k ap prepare pou soup la. Nou ale bon. Mete l. Mete l sou lòt tas la. Oh, ok. Fwa te gentan. Kite la pou l kouvri, pou l bouyi, pou l bay, epi pou n kapab eseye fè tout bagay. Nou kite la, li pral ale la, l ap bouyi. Yes. Nou pral kale. Sa se pòmdetè. Nou pral kale pou nou mete nan soup la. N ap kale pòmdetè a. Kale pòmdetè a. Ti espè. Manman ap gade pou l wè si m bon nan kale. Sa fè mal. M pa mal non, sa fè mal. Hein? Ok. Ou kapab. So, n ap kale pòmdetè nou. Sa e pòmdetè nou la, n ap kale pou n kapab eseye mete, pou n kapab mete l nan soup la. E pou soup la pran tout bagay sa yo. E sa man? Sa se nave a? Ok. Sa se nave. Nave, ok. Ou lèche l, ou mete l nan soup la. Ok. E se li menm ki fè soup la gen yon sant. Ki ba soup la bon sant lan. Wi, bon sant lan, men gen youn nou pa gen. Sèlman nou pa gen lòzèy. Nou pa gen lòzèy la. Paske soup la li menm li pran lòzèy la, nou pa gen lòzèy la pou kounya. Nou pa jwenn li. Chèche tout kote nou pa jwenn li. Pa bliye nou pa Ayiti, gen kèk bagay nou pa jwenn. Tout shop yo vid paske tout moun bezwen. Sa m fin kale yo, n lage yo la pou n ka lave yo, paske n ap lave yo. Sa se kawòt. Nou n ap pile kawòt la pito. Gen. Non. Ok. Kawòt la ap pile. Ok, n ap bay la kale konsa pito. Kale kawòt. Ok. Ou konnen soup la manman pa fin twò fò ladan l. E mòde a ki chèf la jodi a. N ap aprann li jodi a. Kawòt la. Ay, kawòt la. Pou n kale yo, pou n lave yo. E sa n ap mete sa ladan tou. Sa se militon. Militon, ok. Militon. Ou kapab, ou pral wè kòman lè w mete yon militon nan soup la. Nan soup la, ok. Li ba l yon lòt gou diferan. Ki jan l pral fè. Ok. Kòman li pral fè, se pa lè w mete militon an nan soup la. Wi. Se pa tou an ke ou mete l. Ou rache li, ti kal ti kal. Ou ap swiv avè nou. Ou kòman sa ye. Kòman nou pral fè militon an. Ban m gade nimewo kay la. M bliye afè m. Pou nou mete. Sa e chou a la, nou wè l la deja. N ap koupe chou a. Epi, nou fann li. Nou retire. Retire kè chou a. Retire kè a. Ou pran chou sa nan bwa. Retire kè chou a epi apre sa ou rache l. Rache li la byen nòmal. L ap gen chou, celery, epi kisa ankò? Navè, kòman rele ankò? Navè. Navè, nou koupe navè a deja. Wi, nou koupe navè a deja. Nou kale navè a. Apre sa, lè w fini mete, fini rache chou a, epi ou pral pran pwavon. Ou pral met pwavon an. Sa se pwavon an. Pwavon sa, li menm nou rele piman dous sa. Wi, piman dous. Men Ayiti, nou fasil di Navè, pwavon. E isi, tout moun di w piman dous. Men ou ka di piman dous, ou ka di pwavon an tou, sa se kòman nou rache l. Sa twò gwo. Ok. Sa se piman dous. Epi Ayiti, nou fasil rele l pwavon. Nou rache li. Nou mete l nan soup la, se engredyan li. Wi. Se li pral ajoute yon gou anplis. Engredyan. Nou mete. Men, ou kapab, ou pa mete anpil, men ou kapab mete yonn ladan. Selon gwosè l, si ou kapab mete yonn an kè, ou kapab mete yon bò. Ou ka mete yon bò, tou depan de gwosè, kantite soup w ap fè a. Pa bliye jodi a se yon soup lafanmi ke n ap fè, sa fè w wè li gen anpil bagay la, pa vrèman? Wi. Epi, soup sa, si w mete tout sa w achte, ou di tout sa w achte a, w ap mete tout nan soup la, ou p ap ka jwenn soup sa pou bwè, l ap twò près paske li genyen twòp bagay ladan. Twòp bagay. Sa nou menm ou ka wè nou gen gwo bonm sa la. Sa, se seleri. Wi. Avèk pèsi. A pèsi ke n ap mete la. Nou kapab pran yo. Nou mare yo. Nou mare tout ansanm. Ansanm. Nou mare yo ansanm epi nou mete l. Nou mare l. Ou ka mare l avèk menm sa. Ok. Ou ka mare l avèk. Wal lave sa, pou nou lave l, mare l. Sa se yon pwawo, se pou sa l fèt. Alò, chak moun konnen fason pa yo. Pwawo sa, lè w ap fè soup la, e pa pile w pile l, mete nan soup la. Tout se engredyan, ou koupe li. Pa bliye nou pral lave sa yo, nou pral lave yo. Ban m koupe sa pou ou. Ou koupe l konsa. Ok. Sa nou rele l dice. Dice an anglè, sa se lòt fason ke nou konnen l nan langaj kwizin nan. Se fason sa ke ou koupe pou nou. Pou jan bagay yo ap sòti. Chèf Madanm Baptiste ki la. Sa a se yon bagay. Menm lè Wi. w ap chode yon vyann, ou met yon dlo. N ap met fèy sa yo tou. Wi. N ap met tout bagay. Ou gon dlo, ou mete bouyi pou chode yon vyann, ou kapab mete l bouyi nan dlo a pou chode vyann nan. Pou chode vyann nan. Paske li gen yon bon gou epi li santi bon. Ok. Ou kapab mete l bouyi nan soup la. Apre, ou retire l. Pa bliye, sa se youn nan bagay ki vrèman sal. Menm lè w wè l bèl deyò, anndan l, li vrèman sal. Fòk ou lave anndan fèy yo. Ou ka wè l la, li yon ti jan, li sal. Fòk ou lave l pou w kapab jwenn sa ke w bezwen. Li vrèman salisan. Apre sa? Kwake n pral lave l ankò, men. Tout sa yo se engredyan pou nou mete nan soup la. E sa yo pral fè soup la vin epè. Lè ou mete sa, paske ou konnen soup la lè l fin blende, li vrèman klè. Egal sa yo, n ap mete yo, e yo pral fè soup la epè. Nou ka wè yo, men yo la, sa se sa yo k ap fè soup la. Men yo. Nou wè, nou anpil Ayisyen, nou konnen sa. Depi w ap fè soup, fò w mete e makaroni ladan. Sa se piman pike. Ou mete yon ti pike ladan. N ap mete yon ti jiwòf. E sa, koupe l menm jan an. Pike ladan. N ap mete yon ti jiwòf. N ap mete jiwòf ladan. Ok, mete jiwòf la. Pike nan piman pou li pa Pou l pa gaye nan tout kote. Paske e pa tout moun ki renmen. Ki renmen gou piman. E pou sa, nou pa fann piman. Nou mete yon ti jiwòf. Pou jiwòf la pa gaye nan soup la tou. E pa tout moun ki renmen jiwòf la ladan. Konprann? Mwen menm espesyalman, mwen m pa renmen lè l gaye nèt la. Ou mete l ladan l epi lè l fin bouyi, ou retire piman an ladan l, jiwòf la tou soti ladan l, li pa rete nan soup la. Ok. Kounya, Ok. nou pral moutre w Jan pou kòman nou koupe navè a pou nou mete nan soup la. Konsa. Nou lave. Nou koupe vegetable yo. Kawòt la. Kawòt la. Konsa ou koupe kawòt la. Ou konnen kawòt yo, yo mou. Yo mou. Ou pa oblije rache yo twò piti. Koupe yo an wondèl. Wondèl. Se konsa ou mete kawòt la nan soup la. Ou koupe l tou won. Ou mete l. Kawòt la. Alò, yon soup n ap fè pou nou bwè an fanmi. An fanmi. Alò, nou fè li. Tout moun yo ap debake la. Tout fanmi yo vin ansanm. Nou bwè soup la ansanm paske jodi a se yon gwo jou li ye. Se yon jou. Se pa tout moun ki gen chans pou wè l. Wi. Pandan Bondye fè w wè l la, ou fè yon bagay, ou fè. Tout fanmi an nèt. Tout fanmi an pou nou bwè soup la ansanm paske nou kontan ansanm paske nou wè jou a. Men man, dabitid a ki lè w konn leve pou fè soup lè w Ayiti? Lè m Ayiti, depi 3 zè di maten soup mwen pare. 3 zè di maten, soup ou gentan pare, tout moun nèt. Depi m sot legliz a 1 è. M pa fè lòt anyen lè m vini e soup mwen met nan dife. Ok. Pandan isi, m pa al legliz, li fèt nan lè sa. Men depi m Ayiti, 3 zè di maten, soup ou gentan pare. Soup mwen gentan pare. 3 zè di maten. Men ki, pou moun ki pa konnen, ki vyann ki vrèman vyann pou fè soup la? Vyann bèf. Vyann bèf. Ok, sa se navè la. Se vyann bèf. Vyann bèf se li menm ki manman koze a. Sa se navè a. Nou, paske nou koupe, nou lèche navè a. Gen lè mal pati. Nou lèche navè a, nou mete l paske li laj. Ou fè l konsa, nan sans sa, pa vre? Wi. Paske li laj, lè moun nan ap manje l, li pa bezwen pral nan kase l, se sa k fè nou fann navè a. Sa vle di chak bagay yo gen teknik yo, man. Sa se pou navè a, militon an gen fason pa l. Wi, nou fann navè a. Nou wè jan navè a parèt. Nou lèche navè a paske li laj, si w mete l tou an ke, yon moun ap manje l, li pa bezwen pral nan fann li avèk kiyè a oubyen fouchèt la l ap manje l la. Konprann? Nou fè l yon fason pou moun nan kapab tou alèz avè l. Ok. Sa se soup. E pou militon an, man, kòman sa, paske chak zòn yo, kòman sa ye pou militon, paske e pa tout moun ki ajoute militon. Pou militon an, e pa tout moun ki konnen pou yo mete militon an ladan l. Ok. Militon an, e pa pou kraze l, pou mete ladan l, on nèke lèche militon an. Ok, ou gon fason koupe l. Ou ka wè kòman. Paske mwen menm depi lè m te aprann fè soup, se konsa m te aprann fè l. E sa k fè, nenpòt kote m ye, m ap fè soup, m toujou bezwen yon grenn militon pou m mete ladan l, paske se pati engredyan ki pou fè l, ki pou ba l li ye. Konprann? E konsa. Sa vle di si toutfwa an gwo, si w ap di moun yo pou soup man, kisa w ap di yo, kantite bagay, kantite engredyan moun yo kapab bezwen pou yo fè soup, yon soup. Sa vle di tou depan de kantite soup w ap fè a, avèk ou menm, avèk kantite a mawon bagay ke w ap ajoute a ou menm, ou kapab eseye fè li. Tankou sa nou menm nou gon soup, se yon soup la fanmi, pa bliye n di sa, se yon soup la fanmi, anpil moun ap debake sou nou la, nou oblije fè yon soup an kantite pou tout moun kapab bwè. Alò, e pou moun yo, kisa y ap bezwen dirèkteman pou yo kapab eseye fè yon soup nòmal? Ebyen, e sa k fè nou fè videyo a. Epi montre moun yo kisa pou mete nan soup la. E sa k fè nou prezante tout engredyan yo, nou di men tèl engredyan men kòman l rele, men tèl engredyan men kòman l rele. E k ap e lè moun nan vle gade nan YouTube pou l ka wè kisa. Kisa ki. Kisa pou l achte. Pou l achte, ok. Pou l achte. E kounye a, Peyi a modènize. Wi. Moun nan gen dwa avèk telefòn li nan men l. Li antre nan shop la. Li wè tout sa. L ap mache nan shop la ak telefòn li nan men l. Ok. Li wè tout sa l gen bezwen. Ok. E rezon sa a ki fè nou ki fè nou filme sa n ap fè a pou tout moun kapab wè si yon moun bezwen fè bezwen fè yon soup joumou lakay li. Wi. E pa sèlman lè fèt ou fè soup joumou. Wi, wi, ou fè soup joumou. Ou leve yon bon jou, jou dimanch. Mwen m fè sa trè souvan. Ok. E jou dimanch maten, m toujou fè soup joumou. M pa fè l chak jou paske gen de lè ou pral legliz ou anreta. Wi. Ou pa gen tan, e pa sa ou ka gen tan fè. Epi gen de lè m fè soup la, m pa menm gen tan separe l e lè m vini. Ou separe l? Sot legliz, m separe l. Ok. Men m toujou renmen fè sa. Ok. Paske tout moun lakay mwen renmen bwè soup. Ebyen, nou pral swiv avèk nou pou nou wè kòman bagay yo prale. Gen anpil lòt bagay k ap vin toujou. Ann swiv. Pa bliye ou menm, ale sou YouTube, gen anpil bèl bagay nou fè paske sitou avèk kodèn, nou fè yon kodèn la, nou montre moun yo kòman ou kapab eseye rache kodèn nan, yon kodèn ki an kè, kòman ou kapab eseye rache l pou ou pa bezwen al di moun koupe sa pou ou, fè sa pou ou, nou montre w kòman pou fè l. Ebyen, w ap swiv ansanm avèk nou, al gad sou YouTube, w ap wè kòman meyè fason pou fè pwason, w ap jwenn meyè fason pou fè lanbi tou. Se avèk yon ti frè mwen, Gary Laury. Jodi a se avèk manman m ke m la a. N ap fè yon soup joumou. Ann swiv toujou pou nou wè kòman sa ye. Wi, ma. La, nou gentan met joumou nou la, nou pral blende l pou n kapab koule l pou soup la pati. Ann ale la. Blende joumou yo. Lè l blende, gen moun ki pa koule l nan paswa, men Ou renmen koule l? M pa janm fè l, m pa koule l, m koule l. Ou ka wè la, blende byen nòmal, byen cool. M panse l bon la, li bon la. Tou bon. Kounye a nou pral. Kounye a la nou koule l. Mwen m pa renmen fè l, m pa koule l. Wè, fò nou koule l. M toujou koule l nan paswa. Wè si gen yon ti kal ki pa byen blende, epi pou ma a pa pase. Pou ma pa pase. Ale ladan. Ok. Jan li ye la. N ap Nou mete engredyan yo. Wi, n ap mete yo la. Wè. Mete. Mete sa ye, tout bagay yo nèt, sa ye seleri yo. N ap mete l an kè. N ap mete yo la. Tout vyann yo. Vyann nan, paske l ap bouyi la. Ajoute vyann nan ki te deja bouyi, m te mete l bouyi deja. M avèk mòde a, m te mete l bouyi deja. N ap ajoute la, ou ka wè l la. Tout vyann yo nèt, mete yo ladan. Gentan gen, li te gen tout dlo ki te kwit vyann nan, tout ladan. Ann swiv. Kòman sa ye? Kòman nou ye mezanmi? Jan m te di nou deja, soup la fèt. Li gentan fin fèt, tout bagay fin fèt. Alò, m te montre nou tout pwosesis yo, kòman sa ye. Alò, se chèf la la, jodi a se manman mwen. Manman, ou gade kamera pou di moun yo kòman sa te ye. Èske sa te fasil nan lè m t ap poze w kesyon kòman sa te ye? Ok, ou nou konnen. E soup la jodi a, nou fè soup la jodi a pou n ka fè kè fanmi an kontan. Paske nou tout reyini ansanm la, nou pral bwè soup la ansanm. Epi nou te fè anpil estrateji pou nou te kapab prepare soup la pou nou te bwè l ansanm. Nou te bwè l ansanm. Alò, mezanmi, sa se bonm soup la ki la. Sa se bonm soup la. Tout fanmi an la, yo gentan chita la pou yo bwè soup la talè la. Nou gentan etire. Wi. E soup, nou pral goute, nou pral bwè soup la ansanm. Nou pral bwè soup la ansanm. Konprann? Ok. Epi, sa se. Sa se prezantasyon an. Wi, n ap goute. Nou pral goute l pou nou wè. Pa n ap goute non, n ap bwè soup. N ap bwè soup. N ap bwè soup ak kè kontan. Ak kè kontan. Epi, mwen, lòt ane. N ap fè yon lòt bagay pi bèl toujou. N ap fè yon lòt bagay ki pi bèl toujou. Konprann? Epi tou, sèl bagay timoun mwen yo ka Ayiti, jodi a la mwen. Nou pa la, sa pa anyen paske manman nou ansanm avè nou, manman nou renmen nou, e nou renmen manman nou tou. So pa kriye, manman p ap kriye paske lòt moun yo an Ayiti la, sof ke nou di yo, n ap bwè soup la. Nou konnen nou menm nou gentan fè soup pa nou deja, Sonia, Daphné, nou tout la, nou konnen Robinson, tout moun, tout fanmi an. Jodi a la n ap bwè soup nou. Nou espere kanmenm nou vin bwè soup la ansanm avèk nou. Ann goute pou nou montre moun yo kòman nou bwè soup la anvan. Nou wè soup la nou ka wè l la byen kole epi ou wè tout bagay yo nèt nan soup la. Sa se, ou wè l. Li vrèman bon, vrèman gou. E mwen m ap di w mèsi. Soup sa, Ou fè yon zoom sou kamera, nou wè l. Si w menm goute l, w ap koupe dwèt ou. W ap bliye si se yon kiyè k nan men w epi w ap pran dwèt ou. Alò nou kapab wè la, nou wè tout bagay yo nèt ladan, kawòt, chou, e nou gen, kòman sa rele ankò, kòman, vyann bèf, vyann bèf la, seleri, seleri, tout bagay yo nèt ki pou fè soup la, kòm nou te montre nou deja nan kòmansman. Alò mezanmi, ale sou YouTube pou nou kapab eseye ban m sipò a. Sipòte m, subscribe sou Gardy Laury Cooking Channel, ou kapab wè li, epi ou kapab eseye sipòte m, ban m sipò a, epi ba manman m love la tou pou l ka kontinye fè videyo ansanm avèk mwen. Gen anpil videyo pou l kapab eseye fè ansanm avèk mwen. Man, ki dènye mo w ap di? Ebyen, I love you tout moun, bòn ane. Mèsi anpil Anglè tonbe. Mèsi tout moun, se te Gardy Laury pou yon lòt videyo ankò pi bèl. Mèsi man, mèsi, bizou. Mèsi, bye bye, a byento.